Bonjou e bonswa tout moun, ankò se Wany Hyppolite, kòman nou ye? Nòmalman, mwen vle pran ti tan pou m pale avè nou jodi a sou bagay ki rele Strategic Alliance. Strategic Alliance, se kòm si m te ka di an kreyòl, se yon alyans estratejik. Alyans estratejik la se yon bagay ke Ayisyen nou pa konn fè li fasil pou li fè sa k rele devlopman osinon pou l fè sa k rele kreye biznis ansanm. Men ou plis wè Ayisyen kapab fè l pou l ka boule peyi a, pou l ka voye yon prezidan ale. Men lè pou nou vin ansanm, pou nou degaje nou, pou nou retire peyi a nan mizè, se pa yon bagay ou wè ki fèt fasil. Pou moman la a, n ap gade pou nou wè plen Ayisyen ki sou Facebook ap fè bon travay, men se travay endividyèl. Kote ke chak Ayisyen ap pale de yon bagay, chak Ayisyen ap pwopoze yon bagay, ki se yon bon mouvman. Yon fason ke kote ou wè tout moun kòmanse leve kanpe pou y ap pale pou Ayiti, yon fason ke pou yo eksprime yo, pou pote vwa yo nan devlopman Ayiti. Se yon bèl bagay li ye. Men m panse ke nou ka fè l pi byen toujou, nou ka fè plis enpak sou Ayiti si nou rive aplike sa k rele linyon fè lafòs la. Linyon fè lafòs la, se lè nou ka mete men nou ansanm pou nou travay ansanm, pou nou ka fè yon pi gwo enpak. Se ke Ayiti se li menm ke nou gen an komen, etanke jèn Ayisyen, etanke Ayisyen k ap goumen pou Ayiti, men ann met men ansanm, ann travay ansanm. Se pa chache yon jan pou nou kwè ke nou ka di sa m ap fè a pi bon, sa w ap fè a pi bon, swa fò m ap kraze misye, fò m ap korije kay patnè sa. M pa kwè se sa ki enpòtan, men se kòman nou ka konbine konesans nou an, se kòman ke nou kapab vini ansanm, travay anba yon sèl umbrella, yon sèl parapli, kote ke nou menm nou ka fè yon travay ki vrèman pi efikas pou nou wè kòman ke nou te ka mete dyaspora kanpe, pou nou kapab reprezante, pou nou ka gen yon reprezantan nan dyaspora, paske kounye a, si yo di ke gon bagay ki pase Ayiti, ou pa konn kiyès ki reprezante dyaspora, ou pa konn kiyès, pa gen moun ki konn kiyès. Men, m byen kwè United Front of the Haitian Diaspora, ki se yon òganizasyon ki plen lòt òganizasyon anndan li, ki ap fonksyone, m panse ke yo byen plase pou yo jwe wòl sa a. M panse li lè li tan pou nou kòmanse fè moun konnen òganizasyon an la, l ap fonksyone kote ke li menm li kòmanse mete website deyò, kote ke y ap travay sou website la, website la kòmanse, li sou entènèt la, ou kapab ale nan Haitian United Front.org, ki se Haitian United Front.org, kote ke ou kapab wè ki sa y ap pale nan website la, ki 10 pwen inite ke nou genyen, oswa òganizasyon an menm li genyen, pou wè kòman ke nou menm nou tout Ayisyen patou nan mond lan nou kapab travay ansanm pou nou fè yon pi gwo enpak sou Ayiti. Jan m di a, ann fè yon strategic alliance kote ke tankou tout Ayisyen ki patou nan mond lan, nou vin patnè ansanm, n ap met konesans nou ansanm, n ap travay pou yon sèl objektif ki se devlope Ayiti, ede Ayiti soti nan mizè a. Se sa m vle di, atis, a wi non, nenpòt sa w ye a, kit ou pòv, kit ou rich, nou se pwofesè, pastè legliz, se ann met men nou ansanm, kit ou ap travay depi lontan, kit ou fèk kòmanse ap travay, ann wè kòman ke nou kapab fè yon partnership pou nou met men ansanm, ou konprann, pou nou wè kòman ke nou kapab retire peyi nan mizè a. Se sa l ye, se sa m te vle di jodi an, se pa ann kontinye korije kay youn ak lòt, se pa ann w ap voye moute anba, m ap voye moute anlè, epi tou, you know, epi tou n ap fè menm travay la, epi tou n ap goumen a lòt. Ann met fòs sa ansanm. Pou wè kòman ke nou kapab ede Ayiti soti nan mizè a, se sa m te gen pou nou jodi a. Ankò non m se Wande Polyte. M espere ke ou kapab al tcheke nou sou YouTube tou, paske nou gen anpil videyo sou YouTube. Ou ka mete Generation Gold and Oil slash Haiti. Lè ou mete Generation Gold and Oil slash Haiti, w ap jwenn nou nan YouTube. W ap ka wè tout videyo nou, tout sa nou te fè. E tou ou ka al chache website la ke te United Front ap travay byen di pou wè kòman ke nou ka mete Ayisyen ansanm, pou travay ansanm. Aprè ke nou ka ba Ayiti yon lòt figi, yon lòt vizaj, kreye travay, e tou ede peyi a soti nan mizè. Se sa l ye. Yon lòt fwa ankò n ap pale plis, se te Wande Polyte. Bye.